Anvan m kòmanse, nou konnen ke jodi, jodi 12 mas sa, gon gwo bagay ki pase nan Pòtoprens. Lapolis ki ap goumen avèk mèg mwayen ke yo genyen pou mete popilasyon an an sekirite, pou libere popilasyon an anba grif pwoblèm bandi. E malerezman, nou gen frè nou, polisye, ti frè nou, ki tonbe nan operasyon sa yo. M pwofite okazyon an pou m di paran viktim yo, manman yo, papa yo, madanm yo, kouzen yo, kouzin yo, ke kote m chita la a, mwen santi doulè a menm jan avèk yo. Paske se pa sa ke m te swete pou yon peyi, eritaj ke m t ap jere jodi a, se yon eritaj bandi. 35 an aprè, peyi a antre nan yon è demokratik. Se yon pwodiksyon de bandi. Se yonn nan pi gwo pwodiksyon ke zòn metwopolitèn nan bay. E poutan, sa pa ka rete konsa. Paske nou pa ka chak jou pou n ap kriye polisye nou yo. Menm jan m sonje mwa dènye a, nou t ap kriye Patrick, polisye SWAT sa a ki te tonbe anba bal asasen de bandi nan mitan Pòtoprens. Kounye a pou nou genyen ankò nan menm sitiyasyon de polisye ki tonbe anba zak briganday bandi e bandi sa yo se pa polisye yo kont sèlman se de bandi ki kont pèp la se de bandi k ap travay pou anpeche ke popilasyon an li viv nan serenite, nan sekirite. Se nan zafè kidnaping ke lapolis ap travay depi tan prèske 2 semèn. Jan mwen te mande, m sonje premye minis lan, m te ba l enstriksyon pou l te kapab pran de mezi sevè pou te vini o sekou de popilasyon an ki t ap rele anmwe pou zafè kidnaping nan. Jodi a, frè nou, polisye yo, yo tonbe sou lè chan de batay. Se 2 ewo k tonbe la. M pwofite okazyon an pou m voye senpati m bay plis pase 14 mil polisye k nan lapolis la, fanmi yo. Pou m voye senpati mwen bay DG polis la, tout wo kòmandman an, responsab SWAT la, responsab BOID la. Paske m konnen ke se son fanmi nou ye, se pa, nou pa anpil. Lè nou ap travay, nou youn nou konn lòt. Sa vle di lè youn nan nou kite lòt brital konsa, mwen konn kisa sa fè nou. E m pwofite okazyon sa tou pou m mande Premye minis lan. Mwen konnen gen bidjè rektifikatif ki gen pou fèt nan peyi a. Paske se pa posib yon polisye mouri epi fanmi ni apre 2 mwa yo peye l 2 chèk epi apre sa polisye a yo abandone l. Mwen mande jodi a, apati de bidjè rektifikatif ki pral fèt la la, fòk gon priz an chaj total ki fèt e se pou l nan bidjè nasyonal la pou tout paran pou viktim yo. Sa lè m di paran yo, m vle pale de pitit yo. Paske lè yon moun li mouri li kite yon timoun. Epi w gade w wè timoun sa a manman an pa ka peye lekòl pou li. Manman an pa ka fè edikasyon l. Lè mwa kay rive pou peye l pa ka peye l. Ti aktivite l t ap fè l pa kapab travay apati de yo. Mwen panse ke jan m te di ke polis lan se yon metye de la patri e se yon metye engra. Se yon metye kote ou menm ki polisye, ki deplwaye atravè 10 depatman peyi a, kèlkeswa kote w ye, se pou toujou konnen ke o pli wo nivo de leta nou menm, nou kwè ke lapolis lan se yon fòs ki merite akonpayman nou. Se pou sa tou m pwofite okazyon an pou m mande tout tout Leta, sa vle di kèlkeswa, jan m te di l nan Konsèy dè Minis mèkredi swa la, se pou tout Leta gonfle ponyèt yo dèyè do lapolis la. Paske nou pa ka kouri pou bandi. Nou pa ka kite peyi a bay bandi. Paske bandi a gen zam ilegal nan men l. Li te mèt te jan l te ye, n ap touse ponyèt nou, nou mete fòs, nou mete estrateji pou nou mete bandi yo hors d'état de nuire. E jodi a, sa k ap pase nan peyi a? Ke w te nan pouvwa, ke w te nan opozisyon, fò nou tout nou met tèt nou ansanm pou nou goumen kont fleyo sa k rele ensekirite a. M panse ke jodi a, nan non pèp ayisyen an, se trèv sa m vin mande ak tout moun, kèlkeswa nan bò kote w te ye, an nou fè yonn pou nou konbat ensekirite nan peyi a. Paske, jodi a, ou nan politik, ou nan opozisyon. Ou gen dwa pa konprann si demen se ou k pral sou pouvwa. Men se konsa, politik se pliralis. Jodi a se mwen menm, se ekip pa m ki la, demen se ekip pa w k ap la. Fò nou tout met ansanm, fòs moral yo, fòs espirityèl yo, tout sosyete a, tout moun, lajenès, fanm yo, peyizan yo, dyaspora a, tout moun ansanm pou nou goumen kont fleyo sa a ki rele ensekirite a. Mwen menm, m ap di chak grenn polisye k ap gade m, k ap tande m la, mwen dèyè nou. E tout sa pou n fè ki pou pèmèt ke polis la, li an kapasite, avèk bon jan akonpayman, bon jan soutyen n ap ba li, pou n pa fè bak devan batay sa a. Paske sa, mwen di l, pouvwa ke ou ban mwen an, pèp la, polisye yo k ap tande m la, gen nan nou ki te vote m. M ap di nou sa. Mwen pa yon prezidan ki nan fè dezòd. Se lòd, se ladan m kwè. Dayè, sonje sa m te di depi nan kanpay mwen. M te di la stabilité politique est le premier des biens publics. Jodi a m ap di nou ke sa k pase Vilaj de Dye a li revòltan. E m pwofite okazyon an tou pou m voye nouvèl bay tout moun ki se metye sa yo chwazi. Se pa yon metye ki gen yon gwo karyè long ladan l. Karyè metye sa kout anpil. Paske mwen kwè ke jodi a, fòk tout moun konprann sa. Lè nen pran kou, zye kouri dlo. Jodi a, Polisye sa yo ki te leve maten an, ki te mete fizi yo nan do yo, ki t al ki ta pral defann ou, ki ta pral defann ou menm sitwayen ke mesye sa yo pran an otaj nan ensekirite ki blayi nan peyi a, konbyen mesye sa yo ye? Ki fòmasyon yo gen pou nou menm? Jodi a, tout sitwayen, tout Ayisyen, nou pa ka fè yonn pou nou mete lapè nan peyi a. Lapè sa a, pa bliye, li endispansab. Li endispansab pou nou kapab mete peyi sa a sou wout chanjman ak devlopman tout bon vre a. Pa egzanp, mwen menm tout sa m ap fè atravè peyi a, Anpil moun kòmanse wè yo. Men yo pap ka pote fwi yo. Si se nan lagè, si se nan hinghang, si se nan batay, si se nan ensekirite ke peyi an toujou rete. Mwen kwè ke jodi an, moman an rive pou nou chak konprann ankò, m vle di nou, lè nen pran kou, zye kouri dlo. Se zafè pa nou tout. Sèt istwa zafè kodenn pa zafè poul, zafè kochon pa zafè kabrit. Non. Jodi a se kòz pa w, ou menm ki nan pouvwa, Se kòz pa w ou menm ki nan opozisyon. Se kòz pa w ou menm ki nan legliz. Se kòz pa w ou menm ki nan sektè prive, ou menm ki nan sosyete sivil. Pou nou met tèt nou ansanm, pou nou kanpe dèyè do polis la, pou nou fè yonn, yon sèl, pou nou eradike pwoblèm ensekirite ke peyi ap konnen jodi a. M mande tout moun, tout sitwayen, tout ayisyen nan peyi a pou nou kenbe kalm nou avèk serenite nou. Paske pi bon fason nou ka jwenn lapè, se lè nou konprann nou ka met tèt nou ansanm. Evite moun k ap vin mete yon wòch nan men w, yon wòch nan men m, pou nou yonn nou goumen a lòt. Moman sa a li revolu. Moman pou nou yonn goumen a lòt la, moman sa a pase. Jodi a se yon moman pou nou reflechi, pou nou di, kouman fè peyi nou an rive la? Kote de moun, de jèn, mwen di ki poko gen 30 an, ki erije tèt yo an de gwoup radikal, ki konprann se yo ki gen monopòl sou lavi moun, se yo ki gen monopòl sou libète moun. Koumanse reflechi, met tèt nou ansanm. Kouman peyi a rive la? Mwen gen 4 an, yon mwa e kèlke jou sou pouvwa. Pa bliye, depi lè m antre, ki sitiyasyon ke n ap konnen nan peyi a. Jodi a, m kwè moman an rive pou mwen menm, mwen òganize eleksyon pou moun k ap vini pou y ale. Lè m di òganize eleksyon, mwen kreye kondisyon. Paske eleksyon, moun ki pral òganize l, pa bliye, se konsèy elektoral, se tout ekip teknik. Mwen menm, mwen la kòm prezidan ki se garan de la bonne marche des institutions pou kreye kondisyon pou bon jan eleksyon fèt nan peyi a. Men pou sa fèt, ou menm k ap gade m la, ki nan politik menm jan ak mwen, ou menm ki aspire a vin dirije peyi a, kisa n ap fè ansanm kounye a? Kisa n ap di ansanm? Pou nou kapab mete peyi a sou yon lòt wout. M pwofite okazyon an pou ankò m pale avèk frè m, sè m yo, jan m toujou di l, ki ap fè politik nan peyi a, pou m di yo fè yon ti gade dèyè. Gade pandan 35 dènye ane yo. Gen prèske yon ventèn prezidan ki pase. Gade konben nan yo ki pase nan eleksyon. Bon, gen nan yo ki monte nan eleksyon, apre sa, yo pran koudeta. M sonje eleksyon prezidan Maniga, sa fè yonn. Premyè eleksyon prezidan Aristide, sa fè de. Premyè eleksyon prezidan René Préval, sa fè twa. Dezyèm eleksyon prezidan Aristide, sa fè kat. Dezyèm eleksyon prezidan Préval, sa fè 5. Eleksyon prezidan Martelly fè 6. Eleksyon prezidan Jovenel fè 7. Nan 19 prezidan k pase, gen 7 ki monte nan eleksyon sèlman. Sa vle di nou dakò avèk mwen, nou pa nan demokrasi. Demokrasi se lè nou bay popilasyon an posibilite pou l di mo l, pou l di ki moun li vle k pou dirije l. Sa vle di menm mwayèn nou nou pa fè. Nan 19 prezidan se 7 k al nan eleksyon. Gen 12 ki pa al nan eleksyon. Sa vle di ki pran pouvwa nan ti pas kout. M mande nou reflechi jodi an pou nou konprann ke sa k ap pase la a jodi a an matyè densekirite a, li pa senp. Paske gen 2 gwo flewo chak tan enstabilite politik vle kreye nan peyi a ki toujou parèt. Yonn ki rele ensekirite, lòt la rele lavi chè. Se yo m ap tande, men se pou sa m di nou, je suis un enfant de la crise. 1986, mwen sonje, gwo manifestasyon dechoukaj, moun lakay mwen mete m nan machin, yo voye m Pòdpe. Men, se menm vokabilè sa m tande depi lè sa pou rive jodi, jiskaske jodi a e mwen ki nan tèt peyi a. Ensekirite, lavi chè. Lè se pa ensekirite a ki pote tout boulvès yo, se lavi chè a k parèt. E tou de se de pwodiksyon imèn. Sa vle di se pa katastwòf natirèl yo ye. Se pa tranblemanndetè, se pa siklòn, se pa inondasyon. Se de pwodiksyon, se de imèn, sa vle di se de katastwòf ke nou pwodui nou menm. Peyi lòk, kiyès ki te pwodui l? Moun, nou menm. Jodi a, sa k pase a la, kiyès ki pwodui l? Polisye mouri, blende boule. Kiyès ki pwodui l? Moun. Moun sa yo k ap tire kout fizi ak lapolis la, kilès yo ye? M kwè nou wè yo. De moun k ak sapat nan pye yo, k avèk yon ti zèl mayo sou yo. Chak grenn katouch sa ap vann 2, 3 dola, 4 dola. Tande konbyen katouch yo tire. Pèp la ouvè zye nou. Mwen vle jodi a, nou pran ti chèz ba nou pou nou tande, pou nou konprann avèk mwen sa k ap pase la. Lapolis ap tire kout fizi avèk mesye sa yo la depi petèt 2 ou 3 jou. Konbyen bal ki tire pandan 2 ou 3 jou? Konbyen kòb bal yo koute? Fizi k ap tire bal yo, konbyen yo koute? Se pou sa m pran desizyon mwen mande premye minis lan, e l pran l, mwen wè li te anonse l, pou ke zafè konntenè efè pèsonèl, nou fouye yo sistematikman. Menm jan m wè gwo rezilta ki gentan bay yè, mwen wè ke gen yon sèl konntenè, wi, tande byen mezanmi. Ladwàn jwenn 7800 katouch, 2 fizi daso avèk yon lòt zam. Ann fè yon ti egzèsis. Ayiti resevwa 400 konntenè efè pèsonèl pa mwa. Ou ta pran mwatye sèlman nan yo k ap pote zam ak minisyon nan peyi a. Sa ta fè w prèske 400 fizi. E sa ta fè w lè w pran 7800 katouch, ou miltipliye l pa 200, sa ba w plis pase 140 000 katouch. Sa vle di sa a o gran mo, lè gran remèd. Se pou sa desizyon premye minis lan pran sou enstriksyon pa mwen, mwen twouve l kòrèk, men nou prale pi lwen. Paske nou panse moun k ap bay kès sa yo m wè ki rive nan konntenè sa a Okap, moun sa yo gen yon adrès. Se pa sou Mas yo rete, ni nan lalin. Se de moun ki bay machandiz sa yo nan konntenè efè pèsonèl sa yo, yo gen yon idantifikasyon, yo gen yon nimewo telefòn. M ap di nou menm ki rete nan peyi etranje k ap fè jan de briganday sa yo, n ap al rive sou nou. E n ap rive sou nou fò. Trè fò. Paske pa bliye nou menm an premye, sa n ap fè a se yon asosyasyon de malfetè ke nou ye. Sa vle di lè nou pran bal ak zam, nou voye nan peyi a, kèlkeswa fason an, se yon asosyasyon malfetè ke nou ladan l. Se pou sa n ap travay pou gen bon jan kolaborasyon ki genyen ant otorite ayisyèn yo e otorite amerikèn yo pou nou pote yon solisyon avèk bagay sa a. Paske lè katouch rantre isit, tout moun wè sa yo fè. Se pa nan bon fizi y al tire. Katouch ki tire nan bon fizi, se katouch ki tire nan fizi lapolis ak lame k ap bay sekirite. Men depi katouch se nan fizi bandi ou tire, se nan fizi k ap tiye moun. Sa vle di se nan move fizi y al tire. Desizyon yo n ap kontinye pran yo. Men sa m vle di popilasyon lè m di nou pou nou ouvè zye nou. Lè bandi sa yo jwenn kantite katouch sa yo, kounye a se lòt pati sa ki enpòtan. Se sou sa n ap travay. Nou wè gen de moun yo kòmanse entèpele. Gen de moun tou ki ap chèche kite peyi a, ki te nan dezòd sa yo. Dezòd kote swa yo mete, yo bay lajan pou achte minisyon, oubyen y achte minisyon yo bay bandi yo yo menm. Paske lapè a, li pa bon pou yo. Se jan nou sonje m toujou di nou, gon kategori moun isit ki toujou gon ti fraz fransèz yo ba ou, yo di w je nage dans des eaux troublées. Sa vle di moun sa yo, yo pa ka naje nan dlo klè. Sa vle di yo pa ka ret nan lapè. Paske lapè pa bay lajan pou yo. Se lagè k bay lajan. Sa vle di se.